Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a n kontan pou n la avèk ou e n kontan pou n pote yon nouvo videyo pou ou. Se yon videyo ki vrèman enteresan jodi a, kote ke nou pral poze yon kesyon pou n mande, èske l nòmal pou yon gason itilize krache pou ka fè penetrasyon an pi fasil? Donk se yon sijè ke nou pral fè anpil pale sou li jodi a. Nou gen anpil bagay nou pral di tou. Pa bliye si w fèk vin sou chanèl la, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou. Ret konekte, nou pral kòmanse. Souvan, lè penetrasyon an pa fasil oubyen lè fi a pa sekrete ti likid li dwe sekrete a ki pou rann penetrasyon an pi fasil, e medam yo konn santi ti doulè nan moman sa. Lè konsa, mesye yo oubyen medam yo gen yon ti pratik ke yo toujou fè, ki se itilize krache pou fè vajen an li menm li librifye, oubyen pou peni an li menm li ka mouye, yon fason pou ka pèmèt ke penetrasyon an li menm li fèt pi fasil. Pratik sa, se pase krache nan men yo pou pase swa nan vajen an oubyen nan peni an. Men mezanmi pratik sa, li vrèman, li vrèman, li vrèman pa bon. Bagay itilize krache pou librifyan sa, li vrèman, vrèman, vrèman pa bon. Li se yon bagay ki gen gwo danje ladann e ki ka koze gwo pwoblèm enfeksyon vajinal. Bouch se yonn nan pati nan kò a ki plis sal. E se la tou nou jwenn plis mikwòb. Malgre nou wè se yon pati ki sanse pwoteje. E lè ou itilize krache a kòm librifyan, mikwòb sa yo ki te nan bouch ou a, yo pral antre an kontak dirèk avèk vajen an. E sa, li ka pèmèt ou pran viris èpès la, ki se yon viris ki trè danje e ke m ta konseye anpil moun fè prevansyon, fè atansyon avèk viris sa. Kòman moun sa ka ba ou l? Nan pran ti krache pou pèmèt penetrasyon an fèt pi byen, moun sa li menm li te fè èpès la deja, patnè w la li te fè èpès la deja, men li t al lopital e yo te ba l medikaman, li te rive yon sèten moman nan tretman an li pa t kontinye, sa vle di li te bay vag, li kanpe nan wout e moun sa li pa t fin geri nèt. E la, moun sa la li itilize krache pou pèmèt ke penetrasyon an ka fèt pi byen, Rès mikwòb sa a, l ap sot nan bouch moun sa a dirèkteman pou l vin ale an kontak dirèk avèk vajen an. E de la ou menm ki se fi a, ou tou vin genyen èpès la tou. Selon kèk etid, yo remake ke krache a li menm li gen kapasite pou l reyaji tankou spèmisid tou. Sa vle di, pou l touye espèmatozoyid yo. E sa a ka anpeche yon moun tonbe ansent si chak fwa l ap antre nan relasyon seksyèl, li itilize krache kòm librifyan. Anplis, se pa sèlman medam yo ki ka pran mikwòb oubyen ki ka pran viris nan itilize krache kòm librifyan pou pèmèt yon rapò seksyèl fèt pi fasil. Mesye osi, yo kapab atrape de mikwòb nan sa. Sa w dwe konnen. Ou pa dwe itilize krache nan oken ka pou pèmèt penetrasyon fèt pi byen. Pou penetrasyon an ka fèt pi byen, fi a dwe sekrete yon ti likid. E likid sa a, se li menm ki pral pèmèt ke penetrasyon an li menm l ap fèt pi fasil. Men pou fi a ka sekrete likid sa a, fòk omwen mesye, se depi alabaz pou n kòmanse avèk bagay la. Se pou pale avèk moun nan pandan w avè l, se pou pale avè l, pale avè l, jiskaske w rive nan fè lanmou a moun nan, e de la, moun nan ap vin bay likid sa a, e likid sa a l ap di wi, moun sa li menm, li prè pou l ka fè rapò seksyèl la. Donk m konseye nou, nan oken ka, nan oken ka, pa itilize krache pou kapab pèmèt yon penetrasyon fèt pi rapid. Sispann avèk vye pratik sa. Pa bliye m di nou, nou ka pran anpil vye maladi ladann e sa li menm, li se yon gwo danje pou nou. Pa bliye Konesans Zoom renmen nou anpil e tout sa l vle se sante nou li vle. Mèsi avè w ki t ap gade videyo sa. Nou espere ke videyo sa va itil ou. Ou menm ki te konn fè pratik sa ki se itilize krache a, m konseye w pa itilize krache a. E ou menm ki pat janm konn itilize l, m konseye w rete tay, pa itilize l menm paske li vrèman, li vrèman pa bon. N ap mande w yon grenn bagay an retou ki se pataje videyo a. Mezanmi pataje videyo a. E pa bliye, si w te renmen videyo sa, like li. E kite yon kòmantè pou di nou kòman ou pral eseye aplike prensip sa yo. E pa bliye tou si w fèk vin sou chanèl la, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou pa rate pyès nan videyo nou yo. Pa bliye nou la pou ou, nou la pou n sèvi w, men grenn bagay n ap mande w an retou, se pou w pataje, abòne, like videyo nou yo. Mèsi, n ap wè nan yon.